E sa vle di, levanjil de Chadrack k ap fè aranjman e pou enstriman yo pou jodi dimanch la. Jan nou gentan konnen, sa se evanjelis la k ap fè aranjman sa yo. Konprann? Ap aranje yo pou ke nou kapab genyen son nan legliz la pli ta. Sa vle di se konsa. E jodi dimanch la, ou konnen gen jodi dimanch, se lè gen bèl aranjman legliz la nan tanp lan pou nou kapab vin adore le Senyè. Konprann? E n ap prepare l. Evanjelis la. Se lòt mesye yo. Sa e tan dòt lidè yo. Konprann? Sa e lidè yo. Sa e Solange k ap bay deyò a. Konprann? Sa se legliz la. E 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 legliz la. Konprann? Sa se legliz la. Nou tounen ankò avèk Chadrack. Chadrack Balthazar. Ok. Se tout sa ke m t ap montre nou, mesye. E evanjelis la. De kibòd. Pita, pita nou pral fè yon ti reyinyon ak papa ti Rema sa. A 2 zè, wi. Wi, a 2 zè, m ap pale avèk Guido la, a 2 zè. E evanjelis Sadrack, a 2 zè pou akonpaye nou, pou nou akonpaye papa ti mwen, frè Guido, e Jacob. Tande? Pou nou fè yon ti pale, mwen fè yon reyinyon ak papa. W ap voye mesaj ban nou lè pou nou konnen lè y ap deplase. Ok, dakò. Ok, se sa. Sa se evanjelis la. Ya, ou konnen. Nou di w sa deja. Legliz la, nou te nan escuela dominical maten an e nou lage, nou, yo fenk tèmine la. Kounye a, n ap prepare nou pou nou ale lakay nou. Se jan nou wè nou la. Ok.